Mesye dam, silvouplè. Konferans de près maten an, se yon konferans de près espesyal. Konferans de près espesyal pou avoka k ap mennen dosye Petro-Caribe a bay, pou eksplike nan ki nivo dosye Petro-Caribe a ye, e pou vini avèk dè prèv, dè chif, dè detay ki konstate, ki konsakre enplikasyon pèsonèl Jovenel Moïse nan dilapidasyon 3 milya 800 milyon dola ameriken Petro-Caribe. Mèt Jean Antoine Maisonneuve, que vous connaissez, et Maître Jean Bernard Péléus, qui a rejoint l'équipe depuis quelque temps. Petro-Caribe, enplikasyon pèsonèl Jovenel Moïse. M pa pral pale nou de konpayi Agritrans, Cofenel ki nan lanpadè. M pa pral pale de lanpadè yo, paske senatè Beauplan te pale de enplikasyon konpayi Cofenel Jovenel Moïse ap dirije nan kontra lanpadè nan kad dosye Petro-Caribe. Mwen la pou m pote ba nou 3 lòt kontra ki montre trè klèman ke Jovenel Moïse fè pati de moun ki vòlè plis lajan nan Petro-Caribe, e jan m te toujou di l, p ap janm gen pwosè Petro-Caribe avèk Jovenel Moïse prezidan. Vòlè pa konn jije vòlè. Le 26 mai 2015, 26 mai 2015, se Wilson Laleau ki te minis dè finans. Agritrans, konpayi Jovenel Moïse la, ki benefisye yon kontra pou reyabilite twonson wout Kafou 3, Côte de Fer, zòn vil Pòdepè. Jovenel Moïse touche 20 milyon 367 mil 480 pwen 29 dola ameriken pou se kontra. 26 me 2015, Agritrans, Petro-Caribe pou reyabilite twonson wout Kafou 3, lokalite vil Pòdepè. Jovenel Moïse, Agritrans, nou tout konnen konpayi sa se pou li li ye. 20 milyon dola de fraksyon. Menm 26 me 2015 sa, toujou se Wilson Laleau ki minis finans, Jovenel Moïse ankò menm jou sa, li benefisye yon kontra de 15 milyon 351 mil 717 dola 90 pou reyabilite twonson wout Petit Bout de Boy. On sèl jou, sa fè plis pase 35 milyon dola ameriken lajan Petro-Caribe. Kòb la pase sou yon kont BNC, nimewo 276 4 0 357. Tou lè 2 kòb yo pase sou kont sa. Men kote m pral touye nou, de peyi a pat konn sa. Menm 26 me 2015 sa. Ankò! Menm Jovenel Moïse la gen yon konpayi ke anpil moun pat konnen. Yon konpayi yo rele Betex. Yon konpayi konstriksyon ke l fè pou l te ka pran kòb nan Petro Caribe. Konpayi sa, se konpayi Jovenel Moïse l ap maniganse. Li benefisye yon kontra de 14 milyon 351 mil 217 dola 90. Toujou Jovenel Moïse. Rete! Se pou reyabilite wout Côte de Fer zòn Ansafolè. Sa vle di Jovenel Moïse pou kont li, 26 me 2015, misye soti avèk 50 milyon dola ameriken lajan Petro Caribe. Vòlè! Jodi a, wè m pa vin pale nou de plizyè milyon goud li te pran nan lanpadè. M vin pale n de dola ameriken. Jodi a, pèp la dwe konnen, Jovenel Moïse se youn nan prensipal moun ki vòlè lajan Petro Caribe, e jan m te toujou di li, depi. depi Jovenel Moïse prezidan, p ap janm genyen pwosè pou Petro Caribe. On sèl jou! Se kòmsi m ta di w tout peyi a travay pou misye jou sa a. BNC bay misye 3 chèk. 20 milyon, 14 milyon, 15 milyon dola ameriken. Pou 2 konpayi, Agritrans, an 2 fwa, epi Betex. Sa vle di kisa? Jovenel Moïse se wa vòlè nan Petro Caribe. Kesyon moun ap pale, k ap di ou kapab fè pwosè Petro Caribe avèk Jovenel Moïse prezidan, pawòl sa se pawòl radòt, se pawòl rans. Jovenel Moïse se youn nan prensipal moun ki kraze kòb Petro Caribe a. E tan ke Jovenel Moïse prezidan, p ap janm gen pwosè Petro Caribe. E se kounye a m konprann poukisa Jovenel Moïse te met Wilson Laleau chèf kabinè l. Paske tou lè 3 kòb sa yo, se Wilson Laleau ki te dekese yo pou li. E poukisa m konprann tou, poukisa Jovenel Moïse, menm lè w al revoke Laleau, l p ap janm kapab rive arete Laleau. Paske Laleau konn dosye Jovenel Moïse. Mes chers amis, mes chers compatriotes, mwen toujou di dosye Petro Caribe a se pa yon dosye politik. Se pa politik n ap fè avèk dosye Petro Caribe. Dosye Petro Caribe a se yon dosye sitwayen. Nou inisye pwosè a pou nou bay kontribisyon nou a pèp ayisyen an, pou nou bay kontribisyon nou nan batay pou nou kraze sistèm peze souse sa a ki la a. Se pou sa nou kòmanse Petro Caribe, pwosè Petro Caribe 28 janvye, 29 janvye 2018. Nou pa gen pwoblèm avèk pèsonn. M pa gen pwoblèm pèsonèl avèk Jovenel Moïse. Men m pa vle yon nèg ki vòlè lajan Petro Caribe pou vin di m ou pral fè pwosè Petro Caribe. Dayè, si w gade tout plent nou fè nan dosye Petro Caribe yo, nou pa egzante pèsonn! Bellerive te premye minis Preval, nou pote plent kont li. Jocelerme Privert te prezidan sou gouvènman tranzisyon, nou pote plent kont Jocelerme Privert e nou mande lajistis pou detèmine nan ki sikonstans 33 milyon dola ameriken an Jovenel Moïse, pa Jovenel Moïse, Jocelerme Privert depanse l. Paske ka Jocelerme Privert a pou mwen l pi grav toujou ke ka ke lòt ka yo. Jocelerme Privert vin prezidan. Vin prezidan. Gen 33 milyon dola lajan Petro Caribe ki nan kès. Ou pa ka di m pou pran kòb la pou peye dèt. Paske ou pa ka peye dèt, pa gen anyen ki te fèt avan. Avan w peye dèt, fòk ou te verifye, fòk ou te evalye kisa ki te fèt avèk lajan Petro Caribe. Nan konplo li a vòlè. Pou mwen, sur le plan moral, Jocelerme Privert, li pi koupab ke tout lòt yo. Paske l vin kontinye yon dezòd ki te kòmanse. Ou pa kapab pran 33 milyon dola ameriken pou w di ou pran l pou peye dèt san verifye ce qui avait été déjà fait. San evalye sa ki te fèt deja. E sa fè m di, nan dosye Petro Caribe, n ap bay pèp ayisyen an, n ap bay nasyon an yon kout men, yon patisipasyon. Se bon dosye politik, tout moun ki nan pwosè Petro Caribe, tout moun ki vòlè kòb Petro Caribe a, depi nou konnen yo, n ap pouswiv yo, nou p ap bay okenn moun chans. Ankò yon fwa, se sèl mobilizasyon pèp ayisyen an k ap pèmèt nou rive nan pwosè Petro Caribe. Se pèp la ki pou mobilize pou mennen nou nan pwosè Petro Caribe. E avèk Jovenel Moïse au pouvoir, on n'aura pas de procès Petro Caribe pour deux raisons. Se moun ki vòlè kòb Petro Caribe yo ki mete l prezidan, e li menm tou, jan m sot montre w li la a, nan Cofener, nan Agritrans, li patisipe nan vòlè kòb Petro Caribe a, vòlè pa konn jije vòlè. E se sa k fè, manifestasyon ki pral fèt dimanch 9 desanm 2018 la nan Pòtoprens, k ap soti Bèlè, Lasalin, pase Nazon, moun ap sot Petyonvil, desann, rantre Nazon, desann Lali, pou al fini devan sit Ministè Afè Etranjè a sou Bisantnè a, se yon manifestasyon pou tout sitwayen patisipe, kèlkeswa opinyon politik. M ap tou fini pou m di, ou pa kapab nan yon peyi, ou gen tout povrete sa a, tout mizè sa a, elèv lekòl nasyonal ap chita sou wòch, pa menm gen ban pou yo chita. Nou pa gen yon lopital nan peyi a ki se yon lopital serye. Menm fatra nou pa ka ranmase nan Pòtoprens. Nou gen plis pase 200 mil jèn ki pati kite peyi Dayiti soti 2017 rive 2018 k al viv nan peyi Chili nan move kondisyon. Epi pou nan menm peyi sa a pou nou kite de twa vakabon, vakabòn vòlè plis pase 3 milya 800 milyon dola meriken. Nou oblije batay, fò n jije yo, fò n kondane yo pou yo peye pou mal yo fè peyi a, pou moun pa. janm gen entansyon foure zago yo nan lajan Leta. E se sa le combat que nous sommes en train de mener en tant qu'avocats, et c'est la raison pour laquelle j'ai initié le procès Petrocaribe le 29 janvier 2018.